Match la trè rapidman, Limena bèl bouda gen balon an, 2 nèg depi wè Dacha anvi depanse, la pas pou fanm Okay, fanm Okay jwe pou fanm Jeremi, fanm Jeremi gen balon an, pa bliye fanm Okay, fanm Jeremi, e menm move plan yo, e menm move ras yo, menm boul yo fè l adwat, m swete moun p ap fache, ay chak moun gen defo pa yo, Limena Pòtoprens gen balon an, yo se 10 ekip la, atansyon, yo tounen nan stidyo, yo met fo zong, fo cheve, yo met perik, y ap fè enteresant, gen k ap fè zuzu, gen k fè yon premye tou nan zòn, fè yon dezyèm tou, yo fè antèn, yo pèse lonbrik yo tou, atansyon met chenn nan pye, gen k met pantalon san fouk, pantalon gen 100 fouk yo mete l, pandan yo gen yon sèl fouk, sa yo fè rès fouk yo, la pas adwat pou fanm Okay, li menm Limena bèl dada gen balon an, yo fè sou fanm Latibonit, lè di w ba l lajan, madi w ba l lajan, mèkredi l di w on pla diri a lalo, fanm Latibonit gen balon an, la pas sou fanm Leyogàn pou fanm Jeremi danje pou Mawozo, men entèvansyon de nèg lèd pou ekip Mawozo a, yo fè sou gwo po, gwo po pou gwo soulye, nèg sòt gen balon an, bèl fanm touye nèg sòt, mezanmi, n ap salye nèg k ap peye lekòl pou fanm yo sou trak sa, ou pa menm fè yon bon sizyèm ane, w ap pouse fanm al inivèsite, kou fanm nan fini l ap marye a inivèsitè parèy li, li p ap marye avè w, l ap fè w kite Mawozo, fanm Jeremi gen balon an, danje la kapab gen gòl, fanm Jeremi, kout pitit, Mawozo pran gòl. E gòl! 1 pou la fòmasyon pèlinwaz, 0 pou ekip Mawozo a. N ap gad repriz lan, Beni, men pas la, pa gen hors-jeu. L'équipe pèlinwaz ressemble vouloir entrer dans le jeu. Il va falloir que le coach des gars doit effectuer un changement pour stopper la machine féminine. E vwala, fò coach la fè chanjman. Nou konn coach la li menm li se yon nèg ki trè jènjan. Misye etidye galannoloji, l ap kotche ekip gason yo, men nou konnen la, Limena gentan bay gòl nan match la la, kotch la sipoze fè yon pase men nan ekip la la. Antouka, nèg sòt bèl fanm touye nèg sòt, la pas pou nèg lèd, Limena rekipere balon an la, e fanm nan mare misye, o Letènèl li fè misye bliye tout fanmi l, ni manman l, ni pitit li, e vwala, e se li sèlman l ap okipe, li fè misye bliye vrèman, e ti frè l, ti sè l, tout fanmi l, e fanm lè fanm mare w fo frè m se yon pwoblèm, yo pral gen pou yo balanse l, atansyon, atak pou la fòmasyon pèlinwaz pral gen chanjman, y ap retire Mawozo nan match la la, kotch la tande nou, kotch la ap moute avèk bad boy, grenn sal, sanzave, blòdè esan li 10, blòdè esan li menm li pral miltipliye pas, blòdè esan li pral pou 10 ekip la la, pou l al fè jwèt la pou l egalize kont ekip pèlinwaz la. Ay medam yo pa ka vin ba nou gòl konsa. Vwala si y ap kale tèt Mawozo men gen bad boy, men gen bad boy. Yo moute avèk grenn sal tou, sanzave depòte, evade, balon jwe pa lekip vagabondaj, yon pas sou bad boy, bad boy pou Bredjin, Bredjin fon kontwòl de pantalon sou mouda, la pas aksyal, yo gen avèk Blòdè Esan le nimewo 10, Blòdè Esan gen balon an, li fon pas, atansyon atak pou lekip vagabondaj, danje pou ekip Mawozo an, e kapab gen gòl, atansyon men pa pou lontan, lekip pèlinwaz a la récupération de cette balle, pa pou lontan, e bad boy toujou gen balon an, vagabon fè sou evade, evade pou depòte, depòte pou grenn sal, grenn sal pou sanzave, gen fanm ki di, pito yo tonbe anba yon depòte, ke yo tonbe anba yon evade, nou konn evade a fè prizon deja, se san pitye l ye, yon atak, vagabon kwaze yon fanm sou Facebook, la depo mouda l, nou pral wè kisa l pral fè pou l bon sou fanm nan, li pral fè rankont avè l, li t ap tèks sou Messenger, men yo poko rankontre, pou misye al fè rankont lan, nou pral wè kisa l pral fè, la depo mouda l, li tcheke yon premye blòdè, l prete tembelin, li tcheke yon dezyèm blòdè, l prete bleng bleng, li tcheke yon twazyèm blòdè, li prete mayo, menm telefòn iPhone li prete pou l fè show off. Atansyon, vagabon, l ap prete, li prete kepi, li prete swag, li prete mont, li klin, men youn sou li, moun pa gen youn nan sa l gen yo k pou li. Gon patwon gwo machin nan zòn nan, li tcheke patwon an, ay patwon se yon zen grenn sal, li lage machin nan nan men misye, gen fanm depi yo fè, yo wè machin, yo fè livrezon, epi kaka san savon, vakans 9 mwa, egalizasyon, Limena pran gòl. E gòl! Vagabon egalize, e chanjman reponn, n ap gad repriz lan, men ni men pas lan, gòl de mèt, pas de mèt dam, gòl de odasye, trè rapidman medam, mesye, match la li menm, li fini, yon gòl patou antre mesye e medam yo, men ann gad yon ti rezime nan match la trè rapidman la pou n gade nan premye mitan kote ekip pèlinwaz lan t ap eseye fè jwèt la. Medam yo, yo t ap fè zuzu enteresant, y ap kale tèt Mawozo, vwala, yo pwofite kale tèt Mawozo byen kale, nou wè kotch la li menm, li wè Mawozo pran gòl, li fè yon chanjman, li moute a grenn sal sanzave blòdè san bad boy, e li wè chanjman pote fwi, ann al gade kote ekip vagabondaj la, yo pral fè rankont ak fanm nan, yo mete yo, fò yo mete yo klere, paske aparans plis blòf egal rezistans, e sa k fè lè w wè nèg la vin pou pale avè w ou se fanm, fò w mennen ankèt pou konn rad sou li èske pou li yo ye, si machin li a kouri bay fè livrezon, epi pou al pran gwòs, epi pou al gen yon souke nan men, enben pwoblèm pou ou. Enben ann gade kòman ekip vagabondaj la fè gòl la, men ni, yo prete mayo, yo prete tenis, yo prete bagay, bleng bleng, ou konprann sa m di w la, epi Avans Leader fè égal rezistans, gòl 1 a 1 ant lekip vagabondaj e lekip Pèlinwaz, James le Grand Delva. Pull up, pull up, pull up à tous. Mwen se Delma James le Grand e atis nou an nou konnen m deja. E follow mwen sou non sa, sou paj sa, Delma James le Grand. E so, mwen sot ba nou Limena Mawozo a la, ou konprann, ak anpil souri, ak anpil plezi. So, e toujou like paj lan e ankouraje nou epi pou nou ka ba w plis plezi toujou. Ou konnen n gen plezi. Vwala, e toujou envite zanmi nou like paj lan pou nou ka gen plis moun. Paske nou renmen atis la deja, m konnen nou renmen m. So, jan m sot ba nou plezi an Limena Mawozo toutalè ak anpil souri, e toujou like li epi pou m ka ba nou plis plezi tou. Ban m sot ba nou match sa la, m pral ba nou yon lòt match ankò. Vwala, men fò nou like pou n jwenn lòt match la. M pral ba nou yon ti bagay sou Petro Caribe an. E m te ba nou l yon sans wi an patikilye. M pral reba nou l ankò nan yon lòt sans paske m konnen gen Petro konsyans, gen tout kalte Petro. Ou mèt tann Petro Caribe a, n pral wè reba li ankò. On love, on love, on love. Yeah, yeah, yeah. Pow! Oh, sa w genyen mesye? Yeah, m fèk vin ret nan zòn nan wi. Kot ti mwen ka met zòn tèt anba mesye? Tu plaisantes ou quoi? Eskize mwen paske m prese, se yon bagay m ap kouri al achte la. Sa k fè w anvi peye m mwen menm? Ou kwè w ka peye bil sa m pral ba w lan? Sa m ap achte a koute plis ke 2000 dola wi. Poukisa chalè sa a? Se ou ki te mande m bil wi.